An gwo ki sou kont ou. Li pa oblije se yon timoun. Li ka yon granmoun, depi se ou menm ki take care li, se ou ki jere li, se yon depandan ke li ye tou. Ok? W ap mete e kantite moun ki sou responsablite w. Donk, li vrèman enpòtan pou w konn ki kantite moun ki sou responsablite w. E m te fè yon videyo kote m te moutre non sèlman kòman ou kapab detèmine kiyès moun ki depandan w, m te moutre w tou e kòman ou kapab detèmine tou konbyen kòb ou kapab fè pou konnen si ke ou kalifye pou sipòte yon moun. So, ou ka ale nan chanèl pa m nan la, ou ta sipoze kapab wè l, li vrèman, vrèman enpòtan e pou w kapab gade videyo sa jis avan menm ke ou ranpli fòm sa. Donk, m ap mete lyen an nan videyo sa pou w kapab e wè tout ti detay sa yo. Nòmalman, se yon moun ki e single, ki pa vrèman gen ankenn moun sou responsablite l. Ok. Yo mande ki kantite depandan l genyen. Nòmalman, kantite w ap mete pou sa, se 0. A note ke yo mete, ou ka mete yon valè de 0 a 100. Ok. Etan done ke moun sa li menm, non sèlman li pa marye, li pa gen ankenn moun sou responsablite l, nou mete 0. Si ou menm ou se yon moun ki te genyen 2 moun sou responsablite w, e otomatikman ou t ap mete 2. Alright? So, Kounya, nou pral avanse, nou pral anba la, li make e ki kantite revni total ke moun sa li menm li gen, an palan de sponsor a. Youn nan mwayen ki pi sur ke ou kapab wè ki kote e ki total income moun nan sa, si toutfwa ke moun sa te deja ranpli tax li deja, se nan tax return nan. Ou prale nan tax return nan. So, m ap mete, si w ap gade egzanp sa, w ap wè nan tax return nan, gon kote ki make summary. Nan summary an, ou pral chache mo sa yo rele adjusted gross income. Donk, adjusted gross income nan, se li menm pou mete nan pati sa la. Paske yo bezwen konnen kantite kòb total moun sa te fè. Pa egzanp, si moun sa te gen 2 job, adjusted gross income nan, se job 1 avèk job 2 an yo mete ansanm k ap vin ba ou total la. Men etan done ke moun sa te gentan ranpli tax li, li byen fasil pou kapab wè li, w ap jis ale nan tax ane pase an, ki se te tax 2021 an. Kounye a, lòske nou fin fè next, yo ba nou 2 kesyon la, kisa ke l ye? Yo mande w èske kòb sa ke w te fè a, kòb ke nou te fin mete an, èske ou te fè li nan yon bagay ki te ilegal? Sètènman pa. Donk, yo di w wi oubyen non. Donk, la, moun nan pa t fè l nan, pa t fè kòb la nan yon bagay ki ilegal. Nou mete non la. Ok? La tou, anba la, èske kòb sa, li menm, li te soti nan sa yo rele means tested public benefits as defined in 8 CFR. Donk, kisa bagay sa vle di li menm? Sa se pati ki rezève avèk yo poze w kesyon pou di èske kòb sa ke moun nan te fè an, èske moun sa li te resevwa l nan èd leta? Ok, èske moun sa se te nan èd leta, tankou moun ki nan food stamp, moun ki ap resevwa kòb leta yo. Èske kòb sa ke w di ki se income ou an, èske gen ladan ki te konsidere kòm means tested public? Moun sa li menm pa t genyen kòb sa yo nan kòb li an, w ap mete non. Si toutfwa ke w te resevwa kòb sa yo, sètènman ke ou menm ou kapab di wi. Ok? E a note ke kesyon sa vrèman enpòtan paske si ke toutfwa ke ou menm ou konn resevwa kòb leta, sa ka rive ke gon lòt konsiderasyon yo fè pou ou. Sa ka rive l yon ti jan pi difisil pou pwouve e si ke ou menm ou kapab vrèman sponsorize yon moun. So, nou p ap dekouraje yon moun ki pran kòb leta, men mete nan tèt ou ke si ke kòb sa a, se kòb leta ba ou, se pa kòb ou vrèman travay, sa ka rive li yon ti jan difisil pou vrèman. Kounye a, lè nou fini la, nou prale, n ap klike sou next. Nan pati sa li menm, li vrèman, vrèman enpòtan. Se youn nan seksyon ki pi enpòtan, ok, nan pati sa. Poukisa m di sa? Yo poze w 3 kesyon. Nan premye kesyon sa w ap gade la, yo mande w, etan done ke ou asepte, ok, pou resevwa, pou sipòte moun sa, pandan e ti bout tan ke l ap vin fè a, ok, èske, dekri ki resous ke ou menm ou genyen, oubyen ki plan ke ou menm ou genyen pou asire ke benefisyè an ap jwenn sipò finansyè pou kouvri basic living needs. Basic living needs an, li menm sa l vle di, e pa egzanp, tankou dlo, manje, tankou, kòman dirè-je, tankou rad, tout bagay de baz ke yon moun bezwen pou l viv. Donk, yo vle pou omwen ba yon plan pou asire yo kijan lòske moun sa vini, ki plan w genyen pou ou menm ou kapab ranpli kondisyon sa pou moun sa, pou ba l manje, pou ba l bwè, pou ba li tout sa ke li bezwen, e jan ke n di an, de baz, ti bagay de baz yo. Ebyen, yo ba ou jiska, si w ap gade la, w ap wè yo ba ou jiska 500 mo ou kapab ekri, si w vle. Donk, etan done ke chak kondisyon pa moun diferan, m p ap di vrèman, m pa pral vrèman eksplike sa ke m ekri nan seksyon sa pou moun sa, paske chak moun diferan, men a note ke ou dwe, jan m di w la, ba yon plan. Si se sou saving ou ke ou genyen, pa egzanp, si w gen kòb de rezèv, ou ka di, ok, se yon egzanp m jis ap ba ou, ou kapab di, ok, so, etan done ke m gen tèl kòb sere nan saving mwen, lè moun nan vini, si ke mwen te konn depanse 50 dola oubyen 100 dola pa semèn pou m te pran swen tèt mwen, lè moun sa vini, m ap petèt ogmante li de, si l te 100, nou pase l de 125 a 150 dola pou m fè groceries, pa egzanp, pou m al achte. Kounye a, ou kapab di pou eseye ajiste pou moun sa. Se jis yon egzanp. Epi tou, an se ki a trè avèk rad, ou kapab di, bon, lè moun nan vini, e si moun nan pa gen rad, si l nesesè, w ap fè yon fason pou achte rad pou moun nan, ok? Donk, an gwo, li pa oblije, e li pa oblije kòmsi n a di w, menm lè moun nan vini, sa ka rive ke jan m di w la, moun nan pa bezwen rad. Donk, men omwen ou di ke, e lè moun nan vini, kòm etan done m gen yon rezèv, tèl kote pa egzanp, e m ka toujou achte bagay ki nesesè yo pou moun sa. Donk, ide a se sa ke li ye pou kesyon sa. Kounye a, seksyon sa li menm, li pale de housing. Se kòmsi n a di w lè moun nan vini, ki kote l ap abite. Pou dekri ki fason pral fè ke pou moun sa li menm jwenn kote pou l rete. Ok? E yo di la tou, si toutfwa ke ou konnen adrès kote moun nan ap rete, ou kapab toujou enkli l nan repons ke w pral bay la. Donk, non sèlman la w ap mete ki adrès moun nan ap rete, si toutfwa ke, e m ap jis ba w yon ti poul, si toutfwa ke ou ta gen kay ou, si se yon moun ki gen kay, w ap di, ok, mwen gen kay mwen, e lè moun nan vini, e men nan ki kondisyon m ap resevwa li, swa ke m ka bay moun nan yon chanm. Donk, jan ke n di an, kesyon sa vrèman enpòtan paske lè moun nan vini, y ap bezwen konnen ki kote moun nan ap rete. Twazyèm nan, li menm, yo di w tou, etan done ke ou responsab moun sa, kòman ou pral asire w ke moun sa li menm, omwen, l ap ka jwenn sèvis oubyen benefisye de aprantisaj anglè. Donk, pou moun sa kapab aprann anglè, e kòman ou pral eseye fè moun sa jwenn opòtinite lòske pou li jwenn kat travay li pou asire w ke moun sa ap travay. E tou, E si moun sa gen timoun nan ki nan lekòl, kòman ou pral fè voye l al lekòl, eksetera, eksetera. Donk, la yo di w an dènye la pou w bay etap ke ou menm ou pral itilize. Kounye a, sa w kapab fè pou eseye reponn kesyon sa, jan ke nou di a, m p ap ka moutre w sa m ekri pou moun sa. E selon kote w rete an, ou kapab toujou chache e depi kounye a, paske gen sa yo rele moun nan, sètènman. Kòm moun sa li menm se yon moun ki gentan nan ventèn yo, ki nan, moun sa ap bezwen pou omwen ale nan lekòl anglè. An atandan, ou ka ap tcheke e lekòl anglè, sa yo rele Learning Center, Adult Learning Center ki nan zòn ou, ok. Ou kapab toujou eseye chèche enfòmasyon de yo. Ou kapab di, lòske moun nan vini, e m ap asire m ke omwen moun sa a e ale nan tèl learning center, ok. E jeneralman, moun sa a ou pa bezwen peye, bagay sa yo gratis ke yo ye. Epi, pou pati anglè a, lè w fin a pati anglè a, lè moun nan fin, si moun nan vini li jwenn travay, e kat travay li, w ap jis ke ou kapab di ke w ap asire w ke moun sa a, ou ede l chache travay, ok, ou asiste l nan pwosesis pou l chache travay, eksetera. Ou konprann? Eksetera. Donk, an gwo, kesyon sa a, se sa l ye. Donk, make sure ke ou montre ke omwen ke w ap asiste moun nan, ok, e nan tout e bagay ke li vrèman pral antreprann. Kounye a, nou fini avèk twazyèm pati an, ok, lè w fini ansanm avè l, e n ap fè next. Lòske w fè next. Kounye a, lè nou tonbe nan pati sa, e se la ke nou pral bay enfòmasyon sou asset moun k ap bay sponsor a. Lè nou pale de asset, se pa egzanp si yon moun gen kay, e li vrèman enpòtan, si toutfwa ke ou ta wè ke ou pa ranpli kondisyon finansyèman pou sponsorize yon moun, oubyen si w wè ke kantite kòb ou fè pa ane an, li menm li pa sifi pou sponsorize moun nan, ou kapab sètènman mete kay ou, men a note ke pou kay la, ou sipoze pou mete kay la as a asset, pou mete l, pou konsidere l tankou asset, ou sipoze bay, ou sipoze bay yon appraiser, ok, evalye kay la pou kapab estime kay la, pou di w men ki kantite l vo, ok. Ou pa ka jis mete kay la konsa, ok. W ap bay yon moun evalye kay la, e moun sa li rele appraiser. Appraiser a se li menm, jan ke n di an, k ap evalye kay la e k ap di w ki kantite l vo e y ap ba w yon appraisal, y ap ba w yon papye pou sa. E pa bliye asset la tou, se tout bagay ki kapab, oubyen ann di tout byen moun nan genyen ki kapab konvèti an cash. Yon bagay kòm si n ta di w pandan moun nan vini, si moun nan bare, li ka vann li, ok, e li pran cash la pou l sipòte moun nan. Kounye a pou moun sa li menm, e moun sa pa gen asset, sa vle di moun sa pa gen kay, men moun sa, nou te gentan konnen depi o kòmansman ke li ranpli kondisyon pou ke li kalifye. Donk, ou pa menm bezwen mete li, si toutfwa ou konnen ke ou fè ase kòb e pou sipòte moun nan. Donk, ou ka kite l konsa, ou ka mete 0 nan kote ou wè ki gen sin dola. E si toutfwa ou te gen enfòmasyon an, ou t ap itilize kote yo make Add Entry an, ou t ap mete fòm nan, fòm ke yo ba ou an pou di ke men kantite kay ou a vo, eksetera, eksetera. Kòm nou p ap fè sa, n ap jis kite l konsa. Epi, dènye kesyon an, tou senpleman rezève e pou yo mande w èske ou te ranpli yon fòm I-134 oubyen yon fòm I-134A pou yon moun ot ke moun ke w ap sponsorize a. Donk, etan done ke moun sa li menm se premye moun ke l ap ba l sponsor e ke l pa t gen lòt moun ke l te bay sponsor, n ap jis mete non. Donk, si toutfwa ke, jan ke n di an, moun sa te gen moun ke li te bay sponsor deja, li t ap mete yes. Ok? Kounye a, n ap kite l sou non an. E annapre, n ap klike anba, nou pral klike sou Next. Ok. Kounye a, lòske nou fin klike sou Next, l ap vin ba nou fòm e paj sa. Paj sa li menm, se kote ke ou pral bay e non legal ou pral benefisyè a. Ok. Make sure ke non an, ok, se la, se la ou pral mete prenon an. La se pou prenon, anba la se pou sinyati an.